Profil de page. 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 Mesdames et messieurs, bonsoir. Se avèk plezi jodi a pou nou resevwa w nan Profil de page. An pasan, n ap pwofite salye Maslin Jérôme ki se pwodisè nou e ki dèyè kamera a k ap fè yon travay enpekab. E ou menm tou k ap gade emisyon sa a, fò mwen sipòte nou paske nou ap travay anpil pou n chache enfòmasyon e pou n pote enfòmasyon ki si pou ou. E konsa tou, n ap fòme w e n ap enfòme w. Paske nou menm, nan ribrik Profil de page, espesyalman pati politik, e nan espas politik la, nou pa just fè politik oubyen pale de politik pou voye moute, men nou eseye konsyantize moun yo sou kòman ke nou tout ka mete men nou ansanm pou nou fè de peyi sa yon peyi espesyal, e pou nou fè de peyi sa yon kote kote tout moun ka viv byen, e menm si w te nan peyi etranje, ou ka di lakay ou, lè w ap tounen, ou ka tounen san kè sote, e ou menm tou ki an Ayiti, ou pa bezwen ap fè tèt cho pou kite lakay ou pou al viv lòt kote, paske anpil fwa ou deplase, se pa bon bagay yo pi bon, men si lakay te bay, anpil nan nou t ap ret lakay. Alò, nan sans sa a, mwen salye nou, e nou konnen a chak fwa ke nou n ap fè emisyon sa a, se pou ou nou fè dè sakrifis, anpil rechèch, anpil enfòmasyon n ap chèche, men ou konnen tou, fò nou peye lwaye a, nan yon pousyè segonn, n ap tounen e nou pral devlope enfòmasyon yo pou ou. Mwen menm, Jean Claude Junior Vaval, depi w wè m Long Island, se yon sèl show m branche, se Profil de page. Fè menm jan avè m, ok? Profil de page, se show moman an. Enjoy! E nou retounen, e jan nou te pwomèt ou, e pou nou vin devlope enfòmasyon yo pou ou, paske gen anpil koze. Men jodi a, nou pa pral fè yon emisyon kote ke n ap ba w enfòmasyon sèlman. Nou pral pale de konsyantizasyon nasyonal. Alò, fò m di nou, pou moun ki fèk branche emisyon sa a, ki pa t abitye avè mwen, non pa m se Hugues Renald Lubin. M kwè anpil nan nou konnen sa, konnen non sa, espesyalman moun nan Long Island, e milyon de viewers ke nou genyen sou YouTube, Facebook, e anpil nan moun konnen ke espas politik Profil de Page la, se mwen ki dirije sa. Epi nou gen dèyè kamera Vaslè Jérôme k ap fè yon travay enpekab. E nou genyen kèk jou, e nou genyen yon sitiyasyon de kolè, yon sitiyasyon de doulè, kote ke, e swit a yon deklarasyon ke nou aprann ke aktyèl prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, te fè sou koze ke Ayisyen se, jan l te di l la, nou tout konnen, nou pa bezwen repete li. E anpil bagay sa vin kreye divèjans ankò anplis nan mitan Ayisyen. Gen Ayisyen ki estime ke Donald Trump, li derespektan, premyè repiblik nèg di mond, e yon nasyon ki bay libète, yon nasyon, se sa yo se fyète, se vre. E moun sa yo, kategori moun sa yo, yo fache anpil. Gon lòt kategori menm ki twouve ke Donald Trump gen rezon, nan sans ke, e ke yo ta panse ke se ta yon okazyon pou Ayisyen ta pran konsyans pou sispann sabote peyi a. Paske lè nou chita, ann serye, lè nou chita, tout sa ki fèt anndan peyi a, kèlkeswa moun ki fè yon krim anndan peyi a, e toujou gon gwoup moun, a chak fwa lajistis ta rele l pou ta poze l kesyon, toujou gon gwoup moun ki di se pèsekisyon politik, se paske l pa sou pouvwa l ki fè moun ap pèsekite l. A chak fwa, pa egzanp, gon gagòt ki fèt nan lajan Leta, pa egzanp, ann pran koze Petro Caribe ki trè resan. Gon rapò ki sòti. Nou ka konprann rapò a, li gon faz politik ladan l, paske moun ki fanatik PHTK, yo gen, yo plen, yo gon rezon tou pou yo di kòman fè rapò a sote Privè, li pran Mateli, li sote Privè, li vin nan Jovenel. Se vre. E la tou, moun yo, ou ka di yo gen rezon fanatik PHTK. Men, èske tou fanatik PHTK yo ka di tou ke pa t gen lajan ki gagote sou Mateli? Yo pa ka di sa. Cela veut dire que si n ap fè yon peyi, mezanmi, E nou pa, an nou mete kesyon fanatik la de kote, kesyon pa m pi bon, kesyon depi se moun pa m ki o pouvwa, l pa lajistis pa ka rele l, depi se tèl kategori moun lajistis pa ka poze l kesyon. Pa gen bagay konsa nan kenn peyi serye. Dayè, aktyèlman Ozetazini, kote nou n ap viv isit, e prezidan ameriken an, aktyèl prezidan ameriken an, Donald Trump, li sou envestigasyon sou koze Lawousi, sou yon pakèt koze, sou koze arasmèt seksyèl. Pandansetan, se aktyèl prezidan peyi a. Nou wè sa sa vle di? Sa vle di sa se yon peyi k ap mache. Pa twò lontan la, nan semèn nan, Lula da Silva, ansyen prezidan Brezil, kondane pou 12 an prizon. Sa vle di ke yon moun ki fèk sot prezidan, lajistis kondane l pou malvèzasyon, pou krim e pou dezòd nan kès leta. Vwala ke nou menm, yon rapò sòti, nou tout nou kanpe, e moun ki fanatik Lavalas pa dakò pou yo mansyone pati Privè a, e pati Preval la tou, e moun ki pati fanatik PHTK, li, yo pa dakò tou. Nan sans sa, m panse se feblès lajistis. E nan yon peyi, se de bagay ki trè enpòtan. Se edikasyon epi lajistis. Si yon peyi sistèm edikatif li p ap mache, epi se pa yon peyi ki pral ankenn kote, piske p ap gen relèv, ki sa jèn yo, ki kategori de jèn, ki kategori de pèsòn, de moun ke n ap grandi e ki pral ranplase lòt moun yo demen si Dye ve. Piske moun ki la yo yon jou fò yo ale, e se jèn sa yo ki gen 10 an, ki gen 15 an, se yo ki pral minis, se yo ki pral prezidan. Pandansetan, sistèm edikatif nou pa kanpe sou anyen. Sa fè 1. E si lajistis li menm ki pou mete lòd nan dezòd anndan peyi a, k ap itilize lapolis, ki se yon enstriman ki nan men l, enstriman represyon legal la, pou trake moun k ap fè sa k pa sa. Men èske nou ka dakò se moun ki achte ti rejim, ki vòlè ti rejim bannann sèlman ki ka nan penitansye a? Èske nou aksepte se moun ki dwe yon moun 3000 goud, 5000 goud sèlman ki dwe nan penitansye a? Èske nou aksepte tou se de moun ki t ap batay, youn rale kouto sou lòt ki dwe nan penitansye a? Kisa nou fè avèk malvèzasyon k ap fè a lajan Leta depi 1986, avan 1986, piske tout moun te konnen ki valè pawòl anpil ki te genyen apre depa Jean Claude Duvalier, yo di a ki kantite kòb Jean Claude te pati. E vwala ke pi prè nou la, plis ke 3 milya de dola sot, dizon, nou ka di gagote. Gagote nan ki sans? Paske pa gen de pwojè palpab. Se vre gen de twa bilding ki konstwi, men nou pa wè wout, dayè peyi a plis anba fatra, nou pa wè gon seri de bagay. La, li pa revyen, li revyen non sèlman a sosyete a, padon, li revyen non sèlman a sosyete a ki pou leve eskanp figi l, ki pou bay lajistis mwayen, ki pou pèmèt lajistis fè travay li, a chak fwa yo sispèk yon moun oubyen antite leta yo tankou UCREF pa egzanp, genyen Kou Siperyè dè Kont, ta bay, ta sòti yon rapò sou kèlkeswa sitwayen peyi a, e ke nou ta ba, kite lajistis avèk tout otonomi li, tout pouvwa li, e ke pou rele moun sa vin reponn kesyon. Paske lè moun nan vin reponn kesyon, se yon prezime, se yon prezanpsyon, yon prezanpsyon yo gen kont li. Li pa vrèman yon koupab. Kòm se li menm, ann di pa egzanp, yon moun ki t ap jere ministè, pa egzanp, touris, pa egzanp, e ke te gon bagay ki pou te fèt. Sa pa vle di ke si kòb la gagote, se li ki manje l. Non. Men kòm se li menm ki te an chaj, se li ki te minis, li te gen yon seri de moun anba li, se nòmal pou l vin reponn kesyon lajistis, pou l di li menm, men kòman, men kòman, li pa okouran de tèl bagay. E ensi de swit pou CNE, yon seri de kote, ke yon seri de materyèl Leta ki gagote. So, nan sans sa, nou menm Ayisyen, nou bezwen pou nou pran konsyans, pou nou di ki modèl peyi ke n ap fè. Se pa chak fwa yon sitwayen etranje oubyen yon prezidan oubyen yon premye minis etranje, nan peyi etranje, frape konsyans nou epi nou tout pran bat lestomak nou, nou tout pran rele anmwe pandansetan nou pa gen anyen n ap fè a lakay nou ke kraze, ke sabote. E si n ta pran egzanp toujou, paske gen bagay ki, gen yon pakèt bagay ki palpab. Kisa nou fè avèk yon dè milye d'Ayisyen ke y ap tiye, ke y ap imilye nan Sendomeng? Kisa nou fè avèk dè milye d'Ayisyen k ap pran imilyasyon nan Bahamas tout jounen? Èske nou mete yon politik, yon politik ki pou nòmalman anpeche moun yo pati? Lè m pale yon politik ki pou anpeche moun yo kite peyi a, al pase mizè nan peyi etranje, yon politik kote ke, premyèman, se sekirite dabò. Dayè, sekirite li trè enpòtan anndan tout sistèm. Ou wè m te pale de edikasyon, nou pale de, paske jodi a n ap fè yon brase lide, nou pa pral pale de aktyalite, paske aktyalite yo la. Men, se kisa nou bezwen, paske nou bezwen yon sistèm sekiritè anndan peyi a, e lè m pale de sekirite, m pale de sekirite alimantè, m pale de sekirite sou koze blakawout, paske lè yon moun ap antre lakay li, li pa gen wout, li nan fènwa, se ensekirite li ye. Èske nou panse ki plan nou genyen pou 5 an, pou 10 an? Nou menm Ayisyen, kèlkeswa tandans nou, ki pwojè nou genyen, ou menm ki nan Leta a, kisa nou, pèspektiv nou genyen pou 5 an, pou 10 an, pou 15 an, epi apre 20 an pou yo pa trete nou de sa ke Trump trete nou an. M ap pran yon ti poz, m pral peye lwaye a, lè m tounen, make sure ke nou chita kote, m. Ke nou chita kote m kite nou an, swa sou ti chèz la, swa devan lap, swa sou kabann nan, swa nan sal a manje a, paske m konnen nou tout kote sou laptop nou, nou sou nou devan televizyon nou pou nou asiste emisyon an. M ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Ozajo, mwen vin mande w pasaj o, pou sila yo ki dèyè, wa di yo pou mwen, mwen se pitit kay la. Felisite, Felisite, èske se pa ou sa? Pandan m nan tèt sous la, m santi w mache ansanm. Bèl fanm, pran pitye, manman nou nan pye w. Bale wouze, jete dlo, limen balèn, met ajenou pou n jwenn delivrans. N ap moute lasous o. Wotcho. Lasous domaj o, pou m al plenyen mizè mwen. Aye wo. N ap moute, n ap moute lasous o. Lasous domaj o, pou m al regle zafè mwen. Selebrite, vye frè, se lè yo renmen ou. Men m la toujou, m ap chante. Yo lage dlo demoli pou n ka nan kouri. Lasous o n pwale benyen, vanyan o nan kay la. Pa gen chay nou pa ka pote. Lapriyè tounen lafimen devan w. Lasous se lakay. Pwen bèk nò demare, fanm pote m ale, m ale. Aya! Men konpa. Danasti. Le konpa. LK. Mezanmi fòk mwen ale. Mache Desalin, m ap fini, m ap fini. Aya man. Le konpa. Pi wo, pi wo. Aya man. Granmèt Moris, kale kò w. Le konpa, poukwa pa? Gras a Dèlma, selebre, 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 selebre. Fwèlte. Ou wè sa? Ou pa genyen l non. Sa menm menm, ou pa genyen l menm menm menm. Abrakadabra. Sou latè sa w fè se li w wè. Pa bò de dwèt k ap ba w manje. Annafè pa dòmi di. Regleman se regleman. Sou latè sa w fè se li w wè. Sa w plante se li w rekòlte. Ou sou do chwal la w ap pale mal. Kondisyon se kondisyon, woy. Abrakadabra, woy. Sa w fè se li w wè nan peyi sa. Regleman se regleman. Kondisyon se kondisyon. Abrakadabra, woy. Sa w fè se li w wè nan peyi sa. Regleman se regleman. Kondisyon se kondisyon. Le konpa, poukwa pa? Kibelem. Ou wè sa, ou pa gen l tande. Hey, sexy. Twerk, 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 baby. Kòm mwen te pwomèt ou, pwomèt se dèt, m te di nou, n ap pran ti poz la, n ap retounen. E nou konnen fò n al peye lwaye a, paske san yo, n ap dòmi nan lari, e bò isit, depi w se homeless, ou pa fouti jwenn, bagay yo p ap mache pou ou. E alò, fò m di nou, nou t ap pale de sekirite. Yon peyi li gen, li baze sou 3 wòch dife, an prensip. Se sekirite, se edikasyon, se lajistis. Ann pran sekirite dabò. Si yon peyi pa gen yon sistèm sekiritè ki monte, kote ke Leta gen kontwòl geto yo, e pa, lè m di kontwòl geto, se pa gen kontwòl geto, kòmsi lapolis se ka antre nan yon geto epi vide katouch sou moun tankou moun yo pa enpòtan, e pa sa non m vle pale. Lapolis gen kontwòl non sèlman geto yo, men lapolis gen kontwòl moun, lajistis gen kontwòl moun k ap fè malvèsasyon nan kès leta. Paske lè, ann pran pa egzanp, 1 milya de dola ki te ki ta dispoze pou fè travay anndan peyi a. 1 milya de dola, nou konn konbyen travay ki te ka fèt anndan peyi sa a avèk 1 milya de dola? 1 milya de dola, nou bezwen 100 000 dola pou konstwi yon lise modèn. Nou bezwen 50 000 dola pou konstwi yon lekòl nasyonal modèn. Ò, nou gen 10, 100 000 dola, nou gen 10, nou gen 10 milyon, nou gen 10, 100 milyon dola anndan 1 milya de dola. Nou wè sa sa vle di? 10, 100 milyon dola anndan 1 milya de dola. Gade ki kantite lise ak kantite lekòl. Nou bezwen omwen 10 milyon dola ameriken pou nou fè yon bon lopital modèn. Ann ta, bon, ann nou mete l 15 milyon dola. Nan 100 milyon dola, ou ta di ou retire 45 milyon dola, l ap ba w 3 bèl lopital. Bon, ann ta di n mete l a 25 milyon dola. 75 milyon dola ba nou 3 lopital modèn anndan peyi a. Sa vle di ke lè yon ekip moun moute o pouvwa e ke yon bagay konsa rive, nou pa pral akize pèsonn, paske dèfwa moun ou ka panse ou pral akize a gentan pa li menm. Li gentan, moun nan konn prezidan, li pa menm rann kont ke yon seri de malvèsasyon k ap fèt. Paske bagay yo tèlman fèt an fanmi, an zanmi, epi gen lòt moun ki pwofite sabote paske se Renald ki prezidan, paske se X oubyen Y ki prezidan, pandansetan, nèg la, li menm li prezidan, li pa menm rann kont. Fò nou met sa nan tèt nou tou. Men kòm etan done se li ki responsab, malgre ke yo di ke la malgre ke la lwa di le président est mineur, sa vle di prezidan pa gen moun ki ka rive pou poze l kesyon, si w pa t kenbe l an bagay flagran, an flagran deli. Men premye minis lan ki gen tout chay gouvènman an sou do l, ebyen li gen pou devwa pou l bay eksplikasyon a chak fwa yo twouve ke gen malvèsasyon ki te fèt nan kèlkeswa direktè jeneral administrasyon, direktè jeneral oubyen sekretè deta oubyen minis, piske se li menm ki an tèt, ebyen se premye moun ke y ap rele, e apre sa si yo gen pou rele lòt moun y ap rele yo. Se nòmal, se paske la justice élève une nation. Si nou pa panse avèk yon sistèm de sekirite ki pou bay peyi sa yon souf, ebyen m ap pale, m ap parye avè nou, peyi sa p ap janm devlope, paske yon peyi ki pa gen sekirite ladan l, ki moun k ap vin envesti ladan l? Yon peyi ki pa gen, si moun pa vin envesti ladan l, ki moun, kote pral gen travay? E si moun pa travay, ebyen depi moun p ap travay, se delenkans, e se kisa l ye tou? A chak fwa moun nan resi manje yon ti godèt diri, ebyen, li pa gen lòt pwoblèm ke pase pran fanm nan, epi antre nan yon kote, sa w tande a la, apre 9 mwa, pitit. Sa vle di ke yo pa gen anyen yo ka pwodui. E timoun sa yo, ki pitit yo pral ye? Anpil nan timoun sa yo, dèfwa, yo tou vini tou viktim paske yo vini de yon sistèm ki p ap regle anyen, yo vini de yon sistèm ki kanpe, k ap dòmi, epi men timoun sa al debake. Paran deja pa ka bay. Se oubyen si se yon tifi l ap vin yon pwostitye, si se yon ti gason, ebyen l ap vin yon ti delenkan, kote ke demen si Dye ve, fò timoun sa gen anpil santiman, fòk se, fòk se, fòk se chans, anpil mwa, anpil, anpil, anpil gras pou moun, pou paran sa yo ta genyen pou timoun sa soti byen. Men pa paske timoun nan gen volonte, paske li gen volonte pou l fè sa ki mal. Se paske non sèlman li vilnerab, dezyèmman l se yon viktim, e twazyèmman sosyete a pa pran l pou anyen. Pa le fèt ke sosyete a pa gen respè pou li, paske li pa gen diplòm, li pa pitit gwo mesye, li pa pitit gwo sela, li pa pitit milat, li pa pitit moun ki gen mwayen, li pa gen paran nan peyi etranje k ap fè kè l kontan, li pa gen lè Nowèl, li pa gen anyen l jwenn. Ebyen timoun sa demen si Dye ve, nenpòt moun ka itilize l, li vin yon delenkan pou sosyete a, e li ka tiye nenpòt moun ki enpòtan, moun ke sosyete a gen bezwen. E pandansetan, li menm tou l se yon eleman enpòtan anndan sosyete a. Paske moun sa li met atè a, petèt si l t al lekòl, si l te rive lwen, li t ap vin yon moun trè enpòtan. Se la nou wè enpòtans sekirite anndan yon peyi, li marye a devlopman, e sekirite a tou, li marye avèk sa yo rele edikasyon. E ki di edikasyon, di yon demen meyè ni pou timoun nan, ni pou peyi kote l ap viv la. Gon lòt gwo danje ankò ki genyen. Ann pran egzanp edikasyon an. Ayiti gen yon pwoblèm, yon gwo pwoblèm. Non sèlman Ayiti aktyèlman pa vrèman gen lise k ap fèt, k ap konstwi, e non sèlman lise yo pa gen lise k ap konstwi, gen yon kriz kote ke depi dèzane, pwofesè sa yo ki ta merite resikle, menm touche yo prèske pa touche. Kòman w konprann yon nèg pral fè fòmasyon, li pral fòme timoun pou yon sosyete demen, li menm li dwe tout kò kay li, li poko, pandan l ap fè kou a, l ap sonje vwazen an pral vin mande l kòb kay la pita. Pandansetan, li pa gen okenn asirans medikal, ni pou li, ni pou madanm li, ni pou pitit li, ni pou lavi li, li pa gen asirans de mò, li pa gen anyen anndan sosyete a. Ou konn kisa pwofesè sa fè? L ap chache lòt ti kou nan lòt kote, epi l ap rabacha timoun sa yo ki nan lekòl kominal yo, ki nan lise yo. Sa vle di ke n ap gen de sitwayen medyòk k ap grandi. E ki gwo danje ki genyen? Ti grenn sa ki fòme yo, ki nan gran lekòl yo, ki plizoumwen gen chans yo, men tout timoun sa yo, anpil ladan yo gen paran nan peyi etranje k ap tann kilè yo fin fè filozofi pou yo vin etidye Ozetazini, e m garanti w 95 pousan nan sa k al etidye nan Etazini, Kanada, Lafrans yo, yo pa tounen Ayiti. E lè yo tounen, anpil ladan yo vin dè mèsenè, piske peyi a se yon peyi tout moun se pran yo vin pran, enben lè yo tounen avèk bakaloreya, associate, PhD, enben yo just vin fè dyòb, yo pa gen ankenn konsyans nasyonal, ankenn konsyans patriyòt, patriyotik paske yo pa atache avèk peyi sa. Lè yo te lekòl anndan peyi yo t ap priye Bondye kilè pou yo pati, e lè yo fin pran fòmasyon aletranje, peyi etranje pa fòme yo pou yo vin nan peyi w, dayè ou pa menm gen repondong pou resevwa yo, paske gen anpil ladan yo ki se enjenyè dè min, gen anpil ladan yo ki vin nès, gen anpil ladan yo ki vin doktè an sosyoloji, ki vin gwo koze gwo se lòt bò, yo p ap tounen isit piske peyi kote yo ye a deja prepare yo pou teren kote yo ye a. E y ap rete la. Sa se yon premye gwoup. Gen yon dezyèm gwoup ki fòme ann Ayiti. Yo kòmanse travay, la sitiyasyon yo kòmanse plizoumwen amelyore pou rezon ensekirite nou t ap pale talè a, yo pim, yo pete, yo pete kouri, yo kite peyi a. Lè yo rive nan peyi etranje, kisa y al fè? Yo pran yon pakèt tan pou yo adapte yo, pandansetan yo te ka ap bay peyi yo sèvis, yo te ka ap travay labank, yo te ka pwofesè, yo te ka enjenyè, yo te ka ap travay nan leta, yo te ka ap travay nan sektè prive a, yo te ka kreye pwòp biznis yo, men leta pa ba yo posibilite. Menm lè ladan yo gen se antreprenè yo ye, yo gen yon pakèt demach pou yo resi fè pou yo jwenn yon ti kòb prete nan men leta, e leta p ap prete yo paske yo pa nan sistèm nan, yo pa gen fanmi nan sistèm nan, yo pa gen zanmi nan sistèm nan. Yo te jis al lekòl, yo gen konesans, kounye a yo bezwen kreye biznis. E biznis sa yo ta pral kreye a, biznis sa yo ta pral bay lòt moun travay ki ta pral anpeche yon seri de lòt jèn rete nan lari a e pou al fè sa k pa sa. Kategori moun sa yo, yo vin fristre, epi yo kite peyi a. E lè yo kite peyi a, anpil ladan yo, kisa y al fè? Y al lave veso nan peyi etranje, yo ranmase fatra, li pa dezonè. Men, w ap wè ke si peyi a te kenbe sèvo sa yo, epi yo pa t ap bezwen al gaspiye nan peyi etranje, e w ap wè moun sa yo, menm lè yo ap mouri, yo mouri avèk yon remò paske yo wè yo te etidye pou granmesi. Sa se yon dezyèm kategori. Gon twazyèm kategori ki gen anpil lòt peyi k ap pran, Yo kite Ayiti fòme yo, yo kite Ayiti fòme yo pou yo, yo fin pwofesyonèl, yo gentan, yo, Ayiti envesti nan yo, anpil ladan yo nan lekòl kominal, lè yo sot nan lekòl kominal, Ayiti depanse ladan yo nan lekòl, nan lise, lè yo soti nan lise, yo gen chans yo antre nan fakilte leta, yo soti, yo antre nan agwonomi, yo antre nan fakilte dè syans, yo antre tout kote, yo antre nan medsin nan, lè yo fini, Gon seri de peyi ki nik ouvè anbasad yo epi yo just di bon nou menm nap ba nou rezidans kategori moun sa yo. Yo pati pou peyi etranje yale. Eske nou di nap fè peyi? Map fè yon ti poz nap tounen yon lòt moman. Mesye nou wè jodi a map resi met gason sou mwen m fè fanm sa. How can I help you today? Yo, ki may misye dwe ap bay fanm sa yo? Janm wèl la misye gèlè t bon wi. Yo pral sezi le konpa. Vwayaje pou m fè w viv tout sa w konn reve. Fè anpil eksperyans ke m vle pataje. M ap tounen bwat sekrè w, mwen jire w sa ap detant nou de. Cheri kenbe men m, louvri kè w, baby kite m gate w. Mennen w Sentwope, plus grand hôtel du quartier. Nan swit prezidansyèl la, nou pral fè lòbèy. Trust me ou pap regrèt. Woy, m anvi fè w vwayaje pou m fè w viv tout sa w konn reve. Fè anpil eksperyans ke m vle pataje. M ap tounen bwat sekrè w, mwen jire w sa ap detant nou de. Cheri kenbe men m, louvri kè w, baby kite m gate w. N ap rive Monaco, sur le plus grand bateau. Princess la pral jalouz, pral mande kiyès sa. Fè m konfyans baby. Yo pa ka manyen kont sa woy. Nan konpa. M anvi kenbe w, m anvi beze w, baby m anvi, m anvi dejwe w, cheri m anvi. I'm looking for a lady in the streets and a freak in the sheets. That's right. Men nou. Men konpa. Ou menm k ap gade emisyon sa a, n ap di w ke, m pa konnen si se sou YouTube oubyen sou Facebook kote w ye, paske nou konnen nou sou YouTube la 24 sou 24, e nou sou Facebook tou, nou sou tout rezo sosyal yo. E n ap di w, ou menm ki nan Long Island, ou konnen show sa a trè byen, li pase chak samdi a 5 è sou Cablevision e sou chanèl 115. Alò, pa rate emisyon sa a. Dayè, ou konnen ou pa ka rate l tou. Dayè, yo toujou di mwen se goumen ki genyen, e kote madanm ap rale, men mari, lè a rive, fin al gade Profil des Pages, paske Reynald Lubin nan lè a. E alò, fò m di nou, show sa a tou, li patwone pa, w a koupe l. Show sa a, li patwone pa Ronald Haitian Cuisine. E, alò, se yon restoran ki vrèman enteresan. Sa se show, fò m di w, se bon manje nèt ki gen lòt bò sa. E si w bezwen pran kontak avèk Ronald Haitian Cuisine, w ap rele nan 203 873 04 00. Oubyen w ap gade nan nimewo ki anba, w ap wè nimewo a tou, li ekri anba ekran an. E, ou konnen fò nou peye moun yo, paske fò nou peye lwaye a, paske moun yo sipòte nou. E ou menm tou, n ap tann sipò w tou, paske n ap travay pou ou e n ap fè rechèch pou ou. E emisyon sa, n ap raple l ankò, li pase sou Kebo, li pase sou Kebo, non sèlman sou Cablevision nan Long Island, Channel 115, chak samdi 5 è, men nou sou YouTube. N ap salye tout zanmi nou yo ki Lafrans, ki ann Ewòp, zanmi nou yo ki ann Azi, zanmi nou yo ki ann Afrik, k ap rele nou, k ap konplimante nou, zanmi Ayiti nou yo, mesye ki nan Leta yo, zanmi polisye nou yo k ap rele nou, k ap felisite nou. N ap di w mèsi, n ap di nou mèsi anpil. E tout zanmi ki branche, kèlkeswa kote w ye sou nèt la, n ap di w mèsi lefètke ou pran Profil des Pages kòm mès matinal ou e kòm priyè di swa ou avan w al dòmi. N ap kontinye avèk menm lanse a kote ke nou t ap pale de edikasyon e nou te tonbe nan sekirite e nou t ap pale de sekirite e nou tonbe nan edikasyon. Ebyen, se menm jan pou lajistis. Yon peyi ki lage, yon peyi tout voum se do, yon peyi kote ke a chak fwa lapolis arete yon moun, e apre 2, 3 mwa polisye yo pral sezi yo wè moun sa a deyò. E tou, nan menm, yon peyi tou kote ke depi dèzane, yon ekip moun yo moute nan tèt Leta a, yo fè sa yo vle, yo gagote jan yo vle, yo sabote jan yo vle, pèsonn pa ka poze yo kesyon, e si pa jamè yon moun ta oze poze kesyon, jan n te di talè a, e nou te pran egzanp Donald Trump, ki aktyèlman ki sou envestigasyon isit Ozetazini, ki se prezidan Etazini, ki sou envestigasyon, e sa fèt deja isit. E m sot ba nou egzanp tou, Lula da Silva, ki se ansyen prezidan Brezil e ki ta pral repoze kandidati l pou eleksyon o Brezil, lajistis kondane l pou 12 an. M ta renmen yon moun di m kilè n ap Ayiti, nou pa mande pou arete prezidan, nou pa mande pou arete pèsonn, se pa sa nou vle di. Paske nou menm sa n ap chache la nan emisyon an, n ap chache yon konsyans nasyonal. N ap chache ou menm ki fanatik phtk, Pou w konnen ke peyi sa a se pou ou li ye. Dayè, prèv la sot byen gran, la preuve en est bien grande, kote ke Donald Trump trete nou sa l trete nou an, sa vle di la pa lakay nou. Menm lè w gen yon paspò ameriken, Donald Trump pa fè referans a moun ki pa gen paspò. Li pale de Ayisyen. Sa vle di ke menm lè w gen yon paspò ameriken nan men w, Donald Trump pale avè w. Menm lè w gen yon green card nan men w, Donald Trump pale avè w. Ou gen tps nan men w, Donald Trump pale avè w, m pa bezwen pale w pou moun ki gen viza epi viza yo ekspire bò isi a la. Sa vle di ke moun sa yo, yo nan zen. Èske nou pap nou tout, nou kèlkeswa kan nou te ye, paske m kwè gen lavalasyen ki nan sitiyasyon difisil sa yo, gen divalyeris ki nan sitiyasyon difisil sa a, genyen phtk, patizan phtk ki nan sitiyasyon difisil sa a. Èske se pa le moman opòten pou nou tout pou nou di nou pa ka sispann avèk kesyon koze patizan, nòmalman ap toujou gen patizanri, paske gou, santiman, koulè, afeksyon, lanmou, se pa bagay moun diskite sou sa. Moun nan renmen pati politik li vle, li renmen relijyon l vle, li renmen moun li renmen li vle, li renmen moun li santi l konfòtab avè l, li renmen mouvman ke l vle. Sa vle di ke nou pa ka di yon moun li pa gen dwa lavalasyen oubyen li pa gen dwa fanatik phtk. Non. Se yon ensilt ke l ye. Men, èske fanatik phtk a, li ka kanpe tankou yon antrav avèk lajistis, kote ke l anpeche Lajistis fè travay li jis paske l se patizan moun sa a ki se patizan phtk ki fon malvèsasyon nan leta. Èske ou menm ki fanatik Jean Bertrand Aristide oubyen Lavalas, èske ou ka kanpe an kwa devan lajistis a chak fwa pou ou poze yon ansyen otorite kesyon sou pòs ke l t ap dirije e ki sa ki te genyen kòm malvèsasyon ke yo pretann, paske toutotan lajistis poko kontane moun nan, moun nan son prezime ke li ye, paske yon prezime koupab oubyen yo ka, yo ka ap mennen envestigasyon, lè y ap mennen envestigasyon nan kèlkeswa peyi, yo poze kèlkeswa moun kesyon. Prezidan de la Repiblik, sekretè deta, minis, kèlkeswa moun nan tout peyi ki sivilize, nan tout peyi ki vle vanse, depi lajistis ap mennen yon ankèt, li poze nenpòt moun ki li sispèk ki ka ba l enfòmasyon, kesyon. Lè yo poze w kesyon, sa pa vle di w koupab. Yo poze w kesyon pou w vin di kisa w konprann de tèl bagay. Se menm jan w te kanpe bò lari a, epi gon moun ki pase l tire yon moun. Ou te kanpe bò lari a. E ke lajistis ap mennen ankèt li, yo di l gon moun ki te temwen sa k te fèt, sa k te fèt la, padon. Lajistis, komisè gouvèneman an, oubyen dè jij, oubyen enspektè ou enspektè ki nan lapolis, oubyen dè zantite undercover ki nan lapolis la, pral mache sou moun sa a pou di l ke, ebyen, nou bezwen w pou n poze w kèk kesyon. Kisa w te wè? Kisa w te konprann? Kòman l te pase? A ki lè? Ki moun ki te fè l? Ki rad ki te sou li? Ki wotè l? Ki koulè l? Sa pa vle di w koupab. Men, fòk ou ede lajistis peyi a avanse. Lè sa a, demen si Dye ve, ou menm, lè yon moun fè w yon mechanste, w ap konnen kote w prale. Bon bagay ki genyen lakay nou depi kèk tan. Depi abse a pa nan kò nou, sa pa gade nou. Pa egzanp, bandi a atake moun nan la a, e te bò kote pa w la, depi e pa fanmi pa w, ou jete w, ou bay vag sa pa gade w. Non. E m toujou di tou, anpil moun ki bandi jodi a, se viktim ke yo ye. Yo viktim de yon sistèm. Paske, m di sa nan plizyè emisyon ke nou fè isi a, gon seri de jèn aktyèlman la k al Chili, gen ladan yo ki te nan move zafè. Poutan, yo rive Chili al travay. Yo gentan antre madanm, yo antre frè, yo antre sè, yo antre zanmi, yo antre kouzen, yo antre fanmi. Sa vle di, si nou te mete 3 wòch dife sa yo an aplikasyon, asavwa, ledikasyon, lajistis, lasekirite piblik, nou te fè l konnen big concern nan, big concern yo, sa vle di ke ki vrèman enpòtan pou Leta, mwen garanti nou, peyi a pa t ap konsa. E si nou menm nou pran konsyans de eta nou, de sa Trump di nou an, e de sa anpil lòt moun pa di, avantaj ki gen nan deklarasyon Trump la, se ke Trump pa yon politisyen. Trump se yon businessman. Trump se yon fran palè. Nou pa fè lwanj pou Trump, non, nou pa fè apoloji de Trump, non. Trump se yon fran palè. Li jis di w sa anpil lòt moun pa di w, men ke yo panse de ou. Se di ke le fèt ke l di w sa lòt moun pa di w, ou menm ou gen chans kounye a pou konn ki eta w, e pou gade vre èske jan l di w la se vre. Paske nou gen dlo sal la, nou gen malabou a. Se vre nou gen kèk bèl kote tou. Men nou pa bezwen kèk bèl kote, nou bezwen yon bèl peyi. Espesyalman Pòtoprens, ki se kapital peyi a, ki gen grenn èpòt la ladan l. Nou sonje Souraf? E pa nan, e pa avèk, e pa nan avyon sèlman touris te konn antre ann Ayiti. Se tout jounen, touris te konn ap debake nan bato sou waf la. Sa k fè sa pa fèt ankò? Ou pral di m gen labadi, men sa k fè waf la pa resevwa touris ankò? Paske Leta pa pran responsablite l, paske Lasalin nan, m ap gade eta machann Kwabosal yo ye non madlo, non labou, a kèlke mèt de palman an. N ap gade nan ki eta Channmas ye, a kèlke mèt de palè nasyonal. N ap gade nan ki eta tout Bwatyenn nan ye, dèyè sikilasyon. Alò ou pral di m ke peyi sa a pa bezwen chanjman? Bon, nou pa mande pou ranvèse prezidan, men ke moun ki nan Leta kounye a pran responsabilite yo. Paske si moun avan yo te pran responsabilite yo, nèg ki nan Leta jodi yo, mesye dam ki nan Leta jodi yo, yo pa t ap gen soufrans sa nan men yo. Yo t ap gen lòt bagay pou yo fè. Ebyen yo menm tou, si yo pa fè anyen, abse a pral pi grav, e nèg ki pral, mesye dam ki pral vin aprè yo, pral gen plis difikilte. Kòmsi mesye dam nan palman yo pa wè mizè machann Kwabosal yo? Yo pa wè eta anba lavil la? Kounye a nou pral di m anpil magazen yo moute Petyonvil, nou pa wè tout Petyonvil la e bidonvil li ye tou? Sa k fè sa? Se pa paske popila mas pèp la li nwizib non, oubyen l ap swiv boujwa non, non. Se paske mas pèp la, kote l wè moun po wouj yo ye, moun ki gen lajan yo ye, se la l met kò l. Konsa la fè chany, konsa la fè la vann fresko, l ap jwenn moun achte nan men l pi fasil. Lè anba lavil la te sa l te ye a, ou te konn wè ti machann dlo, ou te konn wè tout moun. Jodi a, se Petyonvil, enben yo moute dèyè yo. Se pa kouri a ki enpòtan. Se pa kouri kite anba lavil la, se repare anba lavil la. Paske se peyi n ap fè. E lè w repare anba lavil la, lè Leta pran responsablite li repare anba lavil la, Petyonvil pral pwoteje paske l p ap bezwen gen tout moun sa yo k moute Petyonvil. Ensi de swit. Alò, jodi a, nou vin pale avè w, ou menm fanatik phtk nan Pwofil de Paj, ou menm fanatik Lavalas, ou menm fanatik Duvalier, ou menm kèlkeswa tandans ou, ou menm ki gen lòt pati, ki gen lòt mouvans, ou menm ki nan lòt gwoupman, ou menm ki se vodouyizan, ou menm ki se kretyen katolik, pastè, kèlkeswa moun nan, nou tout nan menm panye a. Ou menm ki gen lajan, lè Trump pale de Ayisyen yo, li pa pale de pòv yo sèlman, li pale de Ayisyen. Sa vle di ke kèlkeswa kantite milyon dola w genyen, ou fè pati l. Ansyen prezidan, li pale de ou. Dayè, ansyen prezidan yo ta sipoze pi fache. Pa egzanp, mesye Jean Bertrand Aristide ki vivan, Mesye Joseph Michel Martelly ki vivan, Mesye Préval ale, Henri Namphy ki vivan, Prosper Avril ki vivan, Madam Bertha Pascal Trouillot ki vivan, èske Manigat ale, pandan Jean Claude Duvalier ale, pandan 30 dènyè ane, 35 dènyè ane k pase la, lè nou chita nou reflechi, nou menm ki te nan tèt Leta, kòman n santi nou? M pa pral antre, nou pa pral antre nan lojik, nan pwofil de paj pou n ap voye moute, pale de entèl, pale entèl mal. Non, e pa sa n ap fè. N ap fè yon travay de konsyans nasyonal. Ou menm ki ansyen prezidan, ki ansyen premye minis, kòman w resevwa deklarasyon Trump la pandan 30 dènye, pandan 35 dènyè ane ke nou sot pase la, ke ou t ap dirije, ke ou te prezidan, ke ou te sekretè deta a la jistis e nan kesyon sekirite, ou te sekretè deta nan sante, kòman w santi w lè w pase devan lopital jeneral? Kòman w santi w lè w gade eta moun yo anba lavil la? Kòman w santi w lè w al an pwovens, eta vizaj moun yo? Kòman w santi w kòm ansyen otorite ki te gen yon pakèt avantaj, machin sirèn, PDM, sekirite, lajan, bonis, anfen. Kòman w santi w kounye a ki pa gen pouvwa e ki te pase nan sistèm nan pandan lè 35 dènyè ane? Ou menm ki chita k ap vote a emosyon, kòman w santi w? Ou menm k ap vote pou grenn diri, pou 100 goud, pou 1000 goud, èske w pa kontribye nan sa n ye la a? Se la a pou n ale. Ou menm ki kapitalis, chak kòb ou fè, ou pran l, ou depoze l nan bank aletranje. Kòman w santi w lè y ap pale de Ayisyen pandansetan w anndan peyi a? E ou pase Lasalin nan, ou pase Site Solèy, ou pase Kabarè, ou wè eta moun yo. Kòman w santi w? E ou menm ki jèn, ki gen yon revolvè nan men w, kòman w santi w a chak fwa ou blayi yon Ayisyen parèy ou? Lè Trump pale jan l pale a, lè yon lòt moun wè nou konsa, se a nou tout li pale. Kòmsi entèlektyèl yo, nèg ki gen PhD, bakaloreya, nèg k ap bat lestomak yo, yo konn pale fransè, yo pale 20 lang, w ap tande yo nan radyo, yo nan gwo emisyon, y ap pale gwo koze. Nou tout nan menm bato a. Kòman n santi n? Nou bezwen yon konsyans nasyonal. Nou bezwen yon reveyon nasyonal. Nou bezwen pou nou kole men nou ansanm. Pou nou di peyi sa se pou nou li ye. Menm lè w te pitit Siryen, menm lè w te pitit Ameriken, men ou fèt ann Ayiti, w ap viv ann Ayiti, peyi a se pou ou li ye. Po wouj, po nwa, moun wouj, moun nwa, moun anwo, moun anba, milat, negrès. Si nou pa konnen pou nou met tèt nou ansanm, pou nou pran konsyans, dyaspora, moun k anndan lakay, sa k ap pote kouri al Chili, sa ki rive Chili k ap kale kò yo, sonje! Se pou move lavi w te kite peyi w. Pa al foure kò w nan sa k pa sa. Konnen Ayiti ap tann ou. Ou menm k ap etidye nan gran inivèsite isit, Ayiti ap tann ou. Nan sans sa a, n ap di w, se sa nou te pote pou ou sou koze politik la. Men ou mèt ret branche, n ap tounen sou koze sinema a. Mèsi. Nou pral peye lwaye a. Cheri penyen m, penyen m, vide dlo sou mwen penyen m, penyen m, vide dlo sou mwen. Lapli poko fin tonbe. Gade jan kò tou mouye. Janm ou ap tranble poko menm kòmanse. Ou gade m nan je, ou di cheri fò n kontinye. Mwen santi ou pral eksploze. W ap jemi e ou pa sispann rele. Ou kenbe m ou tonbe mòde. Ou kontinye sere m, ou pa mande lage. Cheri penyen m, penyen m, vide dlo sou mwen penyen m, penyen m, vide dlo cheri penyen m, penyen m, vide dlo sou mwen penyen m, penyen m, vide dlo sou mwen. Pral fè lanmou kite kò w karese tout arebò w san n pa fè efò, fè dlo kò w benyen kò w. Ou regade m nan je, ou di pa. MDJ and Vision X Production présente. Nan yon ti vil nan New York, Sabrina ak papa l t ap viv pezibleman avèk respè. Pale w ou legliz epi lè w mennen yon moun ba m se yon bon bagay pou l ye. Pa bliye lan Matye 24 li pou wè. Et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde? Tout tan se te pou Bondye jiskaske Sabrina vin fè move zanmi. Èske w konnen moun rayi moun pou tout bagay? M bezwen pou jere yon ti pitit legliz la pou mwen. Tout moun ap pale de li, se li k pi bon timoun. Yo fè m soti pou yon pa bon. M vle sa fini. Pafwa, bon zanmi w lan vle se li ki pou ta nan plas ou oubyen pou ta viv menm jan ak ou. Men, si w pran nan pyèj la, w ap sibi konsekans yo pou kò w. Sa k ap pase la? Kote w pral ak kouto sa la mwen? Satan anvayi kay la? Ban m kouto a! Ban m kouto a! E akoz de Martine Sa k ap pase w la menm? Martine ki. Wap pran blòdè pou makak. Doktè di m pa ka ansent. Oh doktè di w pa ka fè timoun? Mete w deyò. Yes! Sa w pa fè avèk a timoun nan? Oh a di pitit mwen asire deja cheri. Mete w deyò. Depi kèlke tan m remake ke gon ta de relasyon ap fè antanke kretyèn ki pa fin twò bon pou ou. W ap gen 2000 dola, yon kat VIP nan restoran manman m nan, e m ba w yon mwa. Oh, sorry, sorry. d'après un scénario de Marcelin Jérôme et Joël Child. E si m refize? Alors là, se desizyon ki pli stipid ou te ka pran nan vi w. Double vie et conséquences, un film de Marcelin Jérôme. Mettant en vedette Desrosiers Bernadini, Patricia François, Sylvestre Renoir, Clifford Louis, Jorel Chéry, Boussiko Chidson, Erthaël Alfred, Christelle Pierre, Marc Désulmé, Marcelin Jérôme. Abandon, vérité, secret, trahison. Double vie et conséquences, un film à voir absolument. E n ap resalye ankò Ronald Haitian Cuisine ki mete nou jan w wè nou la a. Se yon nèg ki fè bon ti manje. Dayè nou pa manje manje nan lari ankò. Profil des Pages gen bagay li e ki manje l apa ki vini. Ronald, respè pou ou. E n ap mande w pou e nimewo sa k anba ekran an pou e rele Ronald Haitian Cuisine e pou fè kòmand e pale a moun yo. E fò m di w se nou bezwen plizyè moun konsa, nou bezwen plizyè biznis konsa ki pou ba nou bakòp paske travay la anpil. Pou wè nou klere jan w wè nou klere a la, pou wè imaj la sòti pwòp konsa, se pa kado yo fè nou non, se anpil lajan ki depanse. E pou nou pale jan w wè n ap pale a tou, anpil rechèch ki fèt, sa vle di ke nou bezwen sipò w. Espesyalman moun nan lang a lang yo ki se cho a se pou yo. Men pandan se tan, sa k fè n di cho a se pou yo, lòt moun yo n pa menm fè jalouzi, se paske cho a li fèt nan Long Island e l pase nan Kebovizyon. Alò men tout moun, tout sipòtè n gen atravè lemond, entènot nou yo, nou konnen Profil des Pages se emisyon pa nou. An pasan, m ap tou di nou ke nou genyen Double Vie et Conséquences, ki se yon film, yon trè bèl film, e ke mwen menm mwen pran san m, m gade, m pran san m pou m eseye konprann li, e ki reyalize pa Marcelin Jérôme. Alò, fò m di nou Marcelin se yon jèn eleman ki chaje background. Aktyèlman la, l dèyè kamera, Marcelin ekri, Marcelin reyalize, Marcelin jwe. Sa vle di ke se yon jèn gason ki chaje potansyalite e ki jis bezwen ankadreman, ki bezwen antouraj ayisyen, afeksyon, lanmou nou pou l avanse. E Double Vie et Conséquences se yon trè bèl film. E istwa a trè bon. E li gen anpil leson moral ladan l. Paske mwen menm, m se yon reyalizatè e m pa gade film menm jan ak tout moun. Lè m al gade yon film, premyèman, m se yon script writer, byen antandi, e m al gade èske film nan respekte liy, script, èske l gen yon script ki te ekri. Nòmalman, lè m gade Double Vie et Conséquences de kòmansman a la fen, se kòmsi se yon disètasyon. Se sa k yon film. Yon film se yon disètasyon ke l ye. Yon film, mezanmi, gen anpil moun lè y ap pale, y ap di, o, sinema ayisyen pa bon, sinema ayisyen se si, sinema ayisyen se lòt. Bon. Men, dèfwa m rete m ri. Bon, yo menm di sinema ayisyen se teyat. E m ap gade yon seri de bèl film ayisyen ap reyalize, e nan Boston, nan New York, nan Miami, atravè lemond. Yo pa menm pote atansyon avè yo. Si w mande yon Ayisyen kounye a ki pi gwo aktè Ayiti, ayisyen l konnen, l ap site non 3 non ba ou. Klè. 3 oubyen 4, li p ap di w ankò. Tout rès ki pase aprè mesye sa yo, yo pa site non yo. Se kòmsi yo p ap travay. Ou konn sa k fè sa? Se paske nou pa done nou lapenn pou n gade fim yo. Premyèman, Ayiti gen yon pwoblèm. Pa gen sal sinema. Se la ankò n t ap pale de koze Leta talè a. Kòman pou anndan yon peyi? Lè Jean Claude Duvalier pati, li kite 11 sal sinema nan Pòtoprens sèlman. 11 sal sinema. Pou m pa twonpe m, paske Kafou te gen Kolize, Kafou te gen Kristal, Kafou te gen Krikrak. Kafou pou kont li, te gen 3, e Krikrak, e Kristal pou kont li, te gen, m kwè, se Krikrak pou kont li te gen 2 ou 3 sal sinema ladan l. Epi Kristal te youn, sa vle di ke Kafou pou kont li te prèske gen 5 sal sinema. San konte moun k ap fè ti sinema akote. Mwen menm depi m timoun, m ap fè ti sinema dèyè rido, fim dèyè rido. M te timoun, te gen 11, 12 an. Sa vle di se yon bagay ki nan san m. Lè Jean Claude Duvalier kite peyi a tou ankò, li kite peyi a avèk lise, li kite, an menm di lise, padon, li kite peyi a avèk Sine Lido, ki soti sou Gran Ri, Pòt a Leyogàn, te genyen Triyonf, ki te gen 3 sal sinema ladan l, te gen Rèks, ki te konn resevwa yon pakèt atis entènasyonal, te genyen Kapitòl, ki te gen 3 ou 4 sal sinema, e te gen Enperyal, te genyen sou Channmas la, wi, kòman sinema sa te rele ankò? Te gen Paramount, ki te anba sou Gran Ri a toujou, non, sou Channmas la, te genyen youn ki te pi ba sou Gran Ri a, tou pre Lakou a, te genyen youn ankò Plas Jeremi, menm lè non yo yon ti jan echape m, men m sonje pwopozisyon yo. Jodi a, nou pa gon grenn sal sinema. Kòman w pral di m pou yon reyalizatè ayisyen reyalize? Yon grenn kamera, Minimòm kòb li koute se 4000 dola ameriken. Si w respekte tèt ou, si w ap fè fim. Yon grenn kamera. Di m konbyen lè pou yon nèg bay pou l reyalize 4000 dola. Pandansetan, lè fim nan resi sòti, ou p ap achte l ou menm. Si w pa sipòte m, kòman m pral fè fè kòb? Se kòb mwen met deyò pou m fè fim nan. Ou menm w ap tann kilè pou l sou YouTube? W ap tann kilè pou yon DVD sòti pou fè kopi l? Èske w ban m posiblite pou m fè yon dezyèm? E si m te fè erè nan premye a, èske w ban m posiblite lè m ap fè dezyèm nan, m gen plis mwayen nan men m pou m fè yon bon film? Ou pa fè sa. Men, ou prefere di ou gade fim ameriken, ou gade fim afriken. Men m pral eksplike nou ki diferans ki gen ant afriken yo e ayisyen yo. Afriken yo pa fè pi bon fim ke ayisyen. Men a la sèl diferans, Ayiti s on ti pla men kote ke nou pa antann nou. Ayiti s on ti pla men kote ke nou pa sipòte. Menm lè nou vwayaje, nou vin nan peyi etranje, nou rete a menm mantalite a anpil fwa. E Afriken yo, yo menm, yo soti nan yon kontinan. Pa bliye, yo ka di Afrik la pòv, men Afrik la gen anpil milyonè ladan l. E Afriken ki gen mwayen yo, yo sipòte kilti, aktivite kiltirèl nan peyi yo, espesyalman sinema. Mesye Afriken yo, al gade 10 an avan, ou t ap gade nan menm 10 an avan sa a, alò m ap pale w de epòk, ann pran, bon, ann ale an lan 2000. Gade yon fim ayisyen ki sòti an lan 2000, gade yon fim afriken ki sòti an lan 2000. W ap wè fim ayisyen an te prèske bat li. Men non, jodi a, si w gade yon fim afriken, w ap wè ke li pi pwòch de Hollywood. Poukisa? Paske milyonè ki nan, ki afriken yo, yo sipòte sinema peyi yo. Sa fè 1. Mwen gen 2 zanmi ki afriken. Kèlkeswa fim moun sa yo, yo soti Afrik di Sid, se madanm a mouche. Kèlkeswa fim afriken k sòti nan kèlkeswa peyi an Afrik, nan kontinan an wi, depi l rive Ozetazini, y abiye nòmalman, y al peye 15, 20 dola pou y al gade l 30 dola. E sal toujou ranpli. M garanti w, reyalizatè ayisyen an fè yon fim, li mete, premyèman, pou l reyalize fim nan, fò l depanse ant 5 a 60 mil dola pou pi piti. Paske si w ap fè yon fim tout bon pou gen ekipman, 60 mil dola se yon pitans monnen l ye. Yon pitans monnen l ye si w vle fè fim. Pou gen bon son. Se sa fè prèske tout fim ayisyen gen pwoblèm son. Se pa paske mesye yo kreten. Men ou pa ankouraje yo antanke jèn reyalizatè, jèn fanm ki byen solid, k ap etidye, k ap frape, ki gen bon kò, ki se bon aktris, ki gen talan. Men ou pa ankouraje yo. Anpil fwa lè w al gade film nan, ou plis al kritike yo. Sa vle di ke ou pap, kritik la bon wi, l ap pèmèt yo avanse, se si y ap fè erè, yo manke materyèl, yo manke fòmasyon. Men, si ou menm, Ayisyen k ap gade m jodi a, ki nan Long Island, ki an Frans, si, ann di jodi a n ap sispann kritike yo sèlman, ann ba, ann sipòte yo. Lè yo mete, pa egzanp, yon film sou Vimeo, 3 dola, olye pou w al gade yon lòt film, ebyen, peye 3 dola a, gade l. Ann di 1000 Ayisyen fè sa. 3 dola, sa fè 3000 dola. Prèske yon kòb pou l achte yon kamera. Pa menm yon kamera sofistike, non. Pou l achte yon kamera pou l degaje l toujou. Ebyen, ann ta di plis moun fè sa. 90 mil dola antre. Ou konnen pwochen pwojè a ap pi bèl? L ap gen kòb pou l peye aktè k jwe pou li yo. Konsa tou w ap jwenn pi bon fim pou gade. Se pa jis di Ayisyen fè teyat, men se kisa ou menm antank Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki gen kòb, gen anpil Ayisyen ki nan Hollywood, gen anpil Ayisyen k ap fonksyone. Men nou nan politik, nan tout sa nou fè, nou fè l fè politik. Si se pa mwen, Maslin pa ka pase. Tankou pa egzanp, Double vie et conséquences. Se yon trè bèl fim. Mwen menm, pa egzanp, m gen prè de 6 an m ap travay sou yon pwojè. Fanm lavi m. Bon, se atò m ap depanse lajan. Gen de lè m chita m di, kisa fim sa pral remèt mwen? Kote m ap jwenn kòb? Mete l sou DVD, gaspiyay. Mete l sou entènèt la, gaspiyay. Mete l sou Vimeo, yo p ap achte l. Pote l bay Netflix, si Netflix, si l respekte tout nòm yo, Netflix, Netflix pran l, nou p ap gade l. Nou sèlman ap gade l lè yon moun pote yon kopi ba nou pou n gade l. Men, kòman m pral fè fè kòb? Kòman Maslin pral fè fè kòb? Ebyen, sinema oblije an degraba. Kounye a, menm nèg ki gen talan nan sinema, kisa l fè? L oblije al pontye. Pandansetan, si ou menm ou te ankadre l, li pa t ap bezwen al pontye non. Se ekri l konn ekri. Ann pran egzanp pa mwen menm ki konn ekri. Ann pran pa egzanp Maslin ki bon nan kamera. Ann pran pa egzanp Vladimir Thelisma ki bon nan montaj. Se deja yon konpayi wi ki la. Epi n t ap angaje kèk lòt moun pwofesyonèl pou son. Epi tout moun ap manje. W ap jwenn bon, w ap jwenn bon fim pou gade. Nou pral travay pi byen. Nou p ap nan afè pral nan pontye. Gen de maten, gen de ide k ap pase. E lè sou volan w ye, w ap bat snow, w ap bat nèj pou w ale. Ou dimwens, anpil nan nou, nou oblije ap chache yon fanm ki yon nurse, yon fanm k ap travay lontan, pou nou akoukiye l tankou nou vin tankou yon shame kounye a. Alò li valab ni pou fanm ni pou gason. Men se pa paske moun yo shame vre. Moun nan gen talan, li gen konesans, li gen volonte, men pa gen ankadreman. Men kòman ou pral fè yon moun konsa, k ap fè jounen san manje, li pral ekri bon fib pou ou? Kòman ou pral fè konprann ke yon moun, menm lè pandan l ap fè pwojè a, l gentan konnen li p ap antre anyen ladan l, piske w p ap gade l, e si w gade l, se gratis w ap tann li? E lè l fè yon grand premyè, nou p ap vini. Kòman sinema ayisyen pral avanse? Ayisyen, nou bezwen pou nou bay sa ki pou nou valè. A chak fwa w achte yon fim afriken, ou sipòte sinema afriken an. A chak fwa w achte yon fim ameriken, ou sipòte sinema ameriken an. A chak fwa w achte yon fim ki soti nan yon lòt peyi, ou sipòte atis peyi sa a. Ou pèmèt yo vin pi rich, ou pèmèt yo vin viv pi byen. A chak fwa w meprize yon fim yon Ayisyen parèy ou pwodui, ou ka toujou kritike. Dayè nou bezwen kritik yo nan men w. Tout reyalizatè ayisyen yo bezwen kritik yo nan men w. Se sa k pral fè yo grandi. Men pa kritike sèlman. Fò w di monchè, mwen gade fim ou an, monchè, son an pa kòrèk. Mwen gade fim ou an, kòman l te fè ap koupe a? Mwen gade fim ou an, monchè w bezwen travay plis. Monchè, m gade fim ou an, monchè, fim ou an m sispèk li manke respè, respekte liy script nòmalman l ta sipoze respekte. Monchè, m wè fim ou an, kamera yo pa byen dispoze. Foto ki fèt pou postè yo, yo pa respekte liy fotografik yo. Asavwa, pa egzanp, nine lines nan. Sa vle di ke ou konn yon foto, pa egzanp, lè yon pwofesyonèl gade l, epi l wè yon imaj la, l wè yon imaj la, epi li gentan dekòtike l, yon liy, de liy, twa liy, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Otomatikman, pwofesyonèl la, se konsa l pral gad foto a. Depi l wè l pa respekte prensip sa, li deja wè se yon medyòk ki fè foto a. Ou dimwens se yon moun ki renmen domèn nan. Enben, li pral aprann. Li pral di, monchè, ou bezwen yon ti bagay anplis nan fotografi. Kòm, etandone gen moun ki te vin gad fim nan, enben kounye a l ap ka al New York Film Academy, li peye yon 3000 dola, l al pran yon fòmasyon New York Film Academy an fotografi. Lè kounye a gen yon fim k ap fèt, nèg sa yo pa menm bezwen mete l dèyè kamera, lòt bagay non, ou just mete yon kamera nan men l pou l fè tounaj fotografi fim nan. Sa vle di nèg sa la, li la sèlman pou fè foto. L ap travay pi byen piske l pa gen 10 000 bagay pou l fè. Maslin konn kamera l, li fè yon fay, ou gade l, ou wè fim nan, ou di Maslin si m te ou m t ap fè sa, paske ou menm ou gen eksperyans pase l, ou gen 20 tan, ou gen 30 tan, ou gen 40 tan, e ou te nan sinema, petèt li menm li genlè pa t nan menm nivo avè w, ou pataje eksperyans ou avè l, enben Maslin wè fò l al lekòl, oubyen fò l al fè yon bagay, oubyen l moute sou YouTube l al pran plis fòmasyon, piske l deja yon pwofesyonèl deja. Ebyen, lè konsa ou ede l grandi pwofesyonèlman, ou ede l grandi ekonomikman. Se apati de la, sinema nou an pral avanse. Men pa sinema a sèlman, mizik lan nan menm eta a. Tout sa n ap fè nan menm eta a. Sa vle di ke nou bezwen pou n pran sa nou t ap pale nan politik la, nou bezwen pou n pran konsyans nasyonal, pou nou konnen, pou n aprann sipòte bagay lakay nou. Paske chak sa w achte de yon etranje, ebyen se moun nan peyi sa a ou fè rich. Babay tout moun, se te Huguenal Lubin. E n ap gen pou n kwaze ankò nan pousyè nan kèlke jou, paske nou p ap lage w, emisyon an se emisyon nou, emisyon an se pa w li ye, e se nou k pou sèvi w. Nou swete ke nou te fè w plezi, e nou salye Maslin ki dèyè kamera k ap travay darachpye, li sou yon gwo bòd plis kamera, se yon nèg k ap travay trè di, e nou salye tout zanmi, nou salye tout zanmi Anglade Jérôme, tout zanmi k abitye patisipe nan emisyon sa a, e tout moun, tout politisyen k abitye regade, tout k abitye gade emisyon sa a, tout moun an jeneral ki se patizan, ou menm ki sou fowòm Pwofil dè paj la, nou swete w pou amize w e pou aprann, epi pote kritik yo ba nou tou, paske nou pa bezwen moun vin fè lwanj pou nou, nou bezwen moun di nou kisa nou manke, epi nou bezwen moun di nou tou ki kòman w ap fè pou ede nou avanse. Mèsi, se te Hugues Renald Lubin pou Pwofil dè paj.